Hello hello mes amours kòman nou ye? Pa bliye nou sou chanèl Biverly Delors Dubuisson ebyen vini sou chanèl la. Mwen kontan retrouve nou nan videyo sa. Videyo mwen pote pou nou jodi an se Blondedy Ferdinand ki divòse avèk mari l pou li kapab marye avèk D-Perfect. Moun sa yo an amou e yo renmen kote ke yo ap fè chacha sou entènèt la, yonn fè tatou nan men l ke li se yon king, lòt la fè tatou ke li se yon queen. Se konsa bagay la ap dewoule sou entènèt la. E Rutshelle Guillaume te fè yon pòs kote li di nou wè l e fanatik Blondedy yo te lapide Ruth. E madan D-Perfect ki wè li kapab pèdi mari l e li pa t rete nan silans li, li te monte, li te pale ke li pa t renmen sa Blondedy Ferdinand ap fè a. Avan menm nou antre nan videyo a, pa bliye like videyo a, pataje l, kòmante l. N ap antre nan videyo a talè konsa. Rutshelle Guillaume fè yon kòmantè li di, Nou wè l. Gen yon moun ki fè yon kòmantè li di, Rebèl la byen konnen Koko Blonde pa aladriv. Blonde jis kreye buzz pou mizik li ki pral sòti. Men rebèl la depi yo lonmen non l ak yon nèg, konnen nèg sa manje tout fèy èk li. Mezanmi, kreyòl la lou e se konsa fanatik yo t ap lapide Rutshelle Guillaume akoz li te rantre nan dosye Blondedy Ferdinand. Yon lòt moun fè yon kòmantè li di, Wi, rebèl la wè nèg geto t al bay plimen w nan ou panse ta pral fè lajan nan live la. Nou wè kolonèl wi, tankou moun fou, grapyay. Yon lòt moun fè yon kòmantè li di, Ou mèt tande yo chaje talan, depi Blonde pral lage tèt yo cho. Gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè li di pati rebèl. Yon lòt moun di rebèl la se sèl moun ki pa ka pale BOIZEN mal. Se konsa fanatik Blondedy yo t ap lapide rebèl la ki se Ruth. Kounya la pitit, mwen ka Shabba, Shabba nou te gen reyinyon la, dòt pou bay kach nen kaka. Kounye a, kiyès ki rele Perfect Blondie? Se manmi, papi, Blondie peye kay pou li men. Blondie, hey! Blondie se, oh my God, manzè bitch man, mwen rayi l, wè m te renmen l, li pa moun man. Ou li prè a divòse a mari l la pou langèt D-Perfect man.